Moun mwen yo kòman nou ye? Ti videyo sa m fè l pou m raple nou ke nan ki sikonstans Ayisyen ap pran plezi pou l pale de nou. M konnen nou konnen deja, se sa k fè mwen di nou, mwen di nou m ap raple nou. Zanmi, ou konnen jodi a pou Ayisyen pale de ou, fòk ou se Iska, fòk ou se Izo, òlalwa, fòk ou te Barbecue, fòk ou Ti Lapli. Paske yo gentan konnen si yo ba w mikwo, fè yon entèvyou avè w, yo mete l sou YouTube, yo mete l sou Facebook, y ap jwenn view, avèk view y ap ka defann yon ti grenn dola, paske nou a la quête de enfòmasyon. Donk, jodi a èske w konnen pou yo pale de ou zanmi m, fòk ou se yon mati menm jan a Jovenel, fòk ou gon mò atwòs, fò w mouri avèk de ponyèt ou kase, pye w kase, kòt kase, je kreve, kràn kraze, kou kase, e mwens ke 12 bal. E menm lòske w mouri konsa, y ap pral fè yon kanpay de sansibilizasyon, se pa ou yo renmen, men se grenn dola y ap defann. Lè w mouri konsa, menm a kadav ou, podyab, yo pral san respè pou li, yo pral simaye foto kadav ou an konprenan yo pran pitye pou ou, epoutan e pa vre, y ap chache view avèk pataj pou yo defann yon grenn dola sou YouTube ak Facebook. Jodi a zanmi, èske w konnen pou yo pale de ou, fòk ou se yon Evelyne Sincère, yon pitit sòyèt ki renmen lekòl. Podyab k al pran rezilta bak 2 li sou yon pil fatra san soutyen, mouch nan bouch. Tankou wa di se yo menm, se li menm ki te boule pil polisye nan Vilaj de Dye yo, pase kadav yo an derizyon, epi pa bay kò yo. Zanmi m, jodi a pou yo pale de ou, zanmi m, fòk ou se Babas ak Sisi, de jèn talantyè, yo toujou di sa, men se aprè lanmò yo. De jèn timoun ki mouri, menm pwòp fanmi yo avèk zanmi pwòch yo pa ka idantifye yo paske yo mouri kalsine. Men apre lanmò yo, tout moun rele anmwe, se de jèn talantyè. Èske de jèn sa yo pa t gen talan nan vivan yo? Wi, yo te toujou gen talan. Èske yo te pale de yo? Non, paske yo gentan konnen si yo pale de yo, yo p ap jwenn views sou YouTube avèk Facebook. Ou konprann, yo p ap ka defann ti grenn dola, yo pase sou sa. Ebyen zanmi m, èske w konnen pou yo pale de ou, fòk ou se yon bebe 4 mwa, manman w pral chache lavi avèk ou, ki pran plizyè bal, yon inosan? Èske w konnen pou yo pale de ou, fòk ou se yon fanm gwòs nan Site Solèy ki pran plizyè bal nan al chache lavi, avèk yon bebe nan vant li ki poko menm wè mond eksteryè lan? Ebyen se nan konsa pou yo pale de ou, paske se avè l pou yo fè lajan. Nan Evelyne Sincère, tout atis vini pote jèb flè, fè grafiti sou mi. Ebyen ban m di w, se menm Evelyne Sincère sa nan vivan l te di l renmen lekòl, ba l yon viza pou l al etidye la Sendomeng, ou pa t ap jwenn youn nan atis sa yo zanmi m. Ou pa t ap jwenn youn. Tout moun se pwojektè y ap chache met sou yo. Zanmi m, sa m di w la, m di w li pou m raple w ke fè sa k fè w plezi a, fè sa w renmen an. Nan sa w renmen yo, mete lekòl ladan l, mete edikasyon ladan l. Anvan w al dòmi, lè w priye w met tèt ou sou zòrye a, w ap repase sa w fè pandan jounen an, kè w ap kontan paske w ap wè w te al nan bal, ou te al nan restoran, ou te danse, ou te fè yon jounen ak kè kontan. Men, si w fè jounen an w ap rann moun sèvis, w ap fè sakrifis, anvan w dòmi w ap regrèt paske se engratitid w ap jwenn. Pa bliye fè sa w renmen e sitou marye l a lekòl. M renmen nou anpil. Babay.